Yo toujou di, Bondye pa janm bay pen san sekou. Se jodi a m ap reyalize sa. Gloria cheri, ou pa bezwen pè. Travay sa m ap fè a se pou ou m ap fè l. Premye kòb m pral touche nan travay sa a, m pral fè w bèl ansanm avè l. Waw! M tèlman renmen fanm sa y ap rele Gloria sa a. Antouka, bon m kòmanse lave veso yo tande. O! Talè, genlè je m mal wè. Se pa Gloria m wè lòt bò a la? Kèt! M pran nan cho. Piga Gloria vin wè se asyèt m ap lave nan restoran sa a la a non. Èske Gloria p ap tou kite m pou sa? Ban m kache pou l pa wè m. Ey, Gloria pitit, ban m zen, gen kèk tan depi nou pa wè. Ban m nouvèl ti manmi w lan non, kòman y ap rele ti manmi sa ankò? Axel, wi, ti manmi w bay pou Axel la. Kòman l ye menm? Ah, Jessica pitit, m anvi pale de ti manmi sa ankò. Menm lajan semèn non, Axel pa ka ban mwen. M pa bezwen menm di w. Ki bagay, Gloria? Menm lajan semèn Axel pa ka ba w. Epi, sa w ret kole fè nan mouda ti manmi sa toujou? Lage pye w machè. Antouka, ou pa bon bò kote m. Sa w bezwen pale fè pitit? Mwen menm, m konnen m gentan kòmanse retire kò m sou mesye sa. On ti tan m ap tann la a, menm wè l p ap wè m ankò. Se sa m konnen, e fanm entèlijant ou ye. Antouka pitit, nou pa nan nivo sa yo ankò. Fè yon lòt chwa. Dayè zanmi w kanpe dèyè w. Mesi pou lavi. Axel, mwen kwè jodi a fè w 5 jou depi w nan travay la, pa vre? A wi bòs mwen, si memwa m p ap fè m defo, jodi a fè m 5 jou depi m nan travay la. Men, èske w konnen pou ki rezon ki fè m rele w jodi a la? M p ap ba w manti bòs la, m pa konn anyen non, men sèlman, m espere se pa yon bagay ki grav ke mwen fè. A non Axel, detwonpe w. Monchè, sa m te vle di w, mwen vrèman satisfè de travay ou. Pou jan m wè w byen fè travay la, m oblije peye w davans. Sa vle di, m ap kòmanse fè w touche nan salè ke mwen t ap ba w pou mwa a. Se pa tout non mwen ba ou, Axel. Mwen jis lage yon bagay nan men w dekwa pou w ka kòmanse degaje w. Oh, bòs mwen, se konnen w pa konnen kisa w fè pou mwen la wi. Mèsi anpil wi bòs mwen. Mèsi anpil. M pa regrèt m te vin mande travay bò isi a. E m panse ke m ap toujou fè tout sa k depann de mwen pou w satisfè. Mèsi anpil bòs mwen. Ou pa bezwen enkyete w Axel. Mwen vrèman apresye w. Kèt mesye, se konnen bòs la pa konnen kisa l fè pou mwen la a wi. Wè ti kòb sa la a, m pral achte bagay pou m pote pou Gloria. Antouka, jodi a l ap vrèman kontan. 5000 goud ke Axel resevwa kòm salè pandan 5 jou travay li a, ebyen Axel nan wout pou l al achte kado pou l fè Gloria sipriz. Jwa ki te anime l pou l twouve sòm kòb sa a, te ba l anpil espwa ke Gloria pral kontan. Men, ann al wè kisa k pase laba a lè Axel rive jwenn Gloria.